Bebe, baby, m ale a wi. M pral fè sa m te di ke m te gen pou m te fè a. M te vle pou te akonpanye m, kòm ou di ou p ap kapab, ou pa santi w byen. M ap fè l pou kont mwen. Ok cheri. Fè pridan cheri. Dakò, mèsi. Ou konn dewa gen vòlè. M di w fè pridan. Wi cheri. Pa enkyete w. Dakò. Ale non. Mèsi cheri. I love you, baby. Gade yon fanm byen mesye. Fanm nan menm pase tout fanm pase deja mesye. Al repoze. Kòman w ye pitit? Mwen la, Sa fè lontan wi nou pa kwaze. Mwen byen. Ou pa vizite m ankò, m pa konn poukisa. Madanm, m pa finman gen tan. Se sa k fè n pa wè. Ah bon? Nou p ap ka rete nan pale anpil non. S on kòb wi m prale depoze la. M pa konn si w ap ka akonpanye m silvouplè. Sa w pral regle a sè Diana, konbyen tan sa ka pran? Ou konnen, sa ka pran petèt inèdtan oubyen dezèdtan, ou konnen se nan bank m ale, fò w fè fil, w ap jwenn moun ki te la anvan, bon, konnen, fò w tann. Ah, m p ap ka akonpanye w non, sè Dina. Si se yon bagay ki te ka pran w 5 minit yo, petèt m t ap ka ale avè w, malerezman. M gen kote yon moun m prale la, m gon bagay m pral regle. Se sa k fè m p ap ka akonpanye w. Ebyen ok ma chérie, pa gen pwoblèm, m swete rewè w ankò. Dakò. Ebyen mèsi, n a rewè ankò. Dakò. Talè sè Dina, an pasan, kot mari w? Ou konnen bebe lakay la wi, li fatige. Ah ok chérie, pa gen pwoblèm. Dakò. Kèt mesye, pandan sè Dina di m li pa la, l al nan bank, fòk m te tou pwofite al lakay li a, m deja gen zye pou mari l la. Wè jodi an, fò m bon sou misye kanmenm e fò m pran grenn plimen an jodi. Kiyès k ap frape pòt la la? Bon, m kwè madanm mwen. Bon, m kwè l gen kle nan men l. Lè m fatige a, e lè sa. Ah. Madanm mwen pa janm pa fè m bagay sa. Gen pou wè li. Bon cheri, m konnen ou gen kle nan men w. Sa w ap fè konsa? Ou konnen m byen fatige. Oh! Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? M anfòm wi. Ou byen? Mwen byen wi. Kot sè Diana? Li pa la non, li soti wi. Ou pa kontre avè l anlè a? Li fèk soti la wi. Non, m pa rankontre avè l non. Ou konnen pa dèyè m pase, men li pase pa devan. Ah, tèt chaje. Enben sa w ap fè? Li pa la non. W ap ret tann li? Wi, l ap fè anpil tan wi. Menm si sa, m ap fè yon ti ret tann li paske m bezwen l anpil. Ok. Chita. M di w l ap fè anpil tan wi madanm. Pa gen pwoblèm. Chita la, chita la. Chita la. Kòman w ye menm? M anfòm wi, ou menm? Ou gen kèk jou m pa wè w wi. Sa fè lontan anpil wi depi m pa wè w. Ay. M di w l ap fè anpil tan wi. Non, pa gen pou sa. Kò a byen fre wi. Tèt chaje, mèsi. Epi, m manke pa ouvè pòt la la wi. Madanm mwen gon defo, li mèt sot la kounye a epi li toujou ap frape pòt la. E vre? Wi, donk on ti dòmi m t ap fè la, m fatige, m pa kache di sa. M vrèman fatige. Enben, kòm ou di m ap tann madanm mwen, men televizyon, ou ka gad televizyon, gad seri, ou ka fè. Men, kòm ou di w ap tann li, Dakò, pa gen pwoblèm. M pral fè on ti dòmi toujou. Byen ok. Byen ok. Men imaj la, ou ka pran, ou gad ti televizyon. Nou prale, ou mèt deranje, ou mèt ale. Byen ok, pa gen pwoblèm. Tèt, m pa sonje èske m pran kat la non, ban m gade pou m wè. Waw, m pa pran kat la non. M ta rele cheri a pou l pot kat la pou mwen, bon, li fatige. Kisa m pral fè la? Bon, m genlè ap retounen al chèche kat la, wi. Al chèche kat la, paske m bezwen. Oh! Reginald. Poukisa, poukisa tout bagay sa yo? Oh! Sa ki fè w pouse m konsa? E pa nan sal la m kite w? Sa w fè konsa? Non, non, pa fè m bagay sa. Pa fè m tenten bagay sa. Oh, non, pa fè m, oh. Non, ou pa ka, non, ou pa ka fè m sa, pa fè m sa. Ou vini ou mande m pou madanm mwen. Non, pa di m desann mwen. Ou vini ou mande m pou madanm mwen. E pa vre? Wi, m mande w pou madanm mwen. Ou di m se madanm ou ou vin wè. M fidèl ak madanm mwen e madanm mwen fidèl avè m. M pap twonpe madanm mwen, ok? Mete w deyò nan kay la pou mwen silvouplè madanm. Se yon vye kraze m te bezwen depi byen lontan. Cheri, silvouplè. Ban m di w yon bagay. Kisa w gen nan ou la madanm mwen pa gen? Kòman kisa m gen nan mwen madanm mwen pa gen? Ou gwo madanm mwen gwo. Ou gen devan madanm mwen gen devan. Gade m byen pou w wè. Cheri, chak jou m fè bagay, ok? Silvouplè mete w deyò. Mete w deyò pou mwen silvouplè cheri, ok? Wi, wi. Pa manyen m, pa manyen m non. M ap tann madanm ou vini, m ap di madanm ou mande m fè bagay. Ou mande m fè bagay. M ap di l sa wi. Ha? Madanm ou pa kwè, madanm ou kiyès mwen ye? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap kite kay la pou ou. Dayè m konn tout agiman pou m di madanm, m konn tout sa pou m di de ou. Mwen pa vle ou gen 2 chwa. Swa w fè bagay avè m, oubyen m al di madanm ou mande m fè bagay, m pa dakò. Ou tire pou swa. Cheri, poukisa w fè sa? Ou konnen m gen madanm, ou pa ka fè sa cheri. Ki afè gen madanm sa? Byen lontan m byen bezwen yon grenn plimen nan men w ou derefize ban mwen. Sa ye, n ap fè l? Ou dakò? Cheri, m pap kapab vre non. Ou konn madanm mwen mechan anpil, madanm mwen li move anpil, m pap ka fè sa. Sa pral di sa, ou menm ki pral di madanm ou sa? Bon e si pandan n ap fè la epi pandan. Li pap vini. Ok, pandan w anndan chanm nan la, si madanm mwen parèt la, sa n ap fè? M gen kontwòl li, li te deja di m se li l ap fè nenpòt inèdtan oubyen dezèdtan m ap la. Pa fè sa silvouplè cheri, ok? Kalme w non, ban m depoze sa pou ou. Sa genyen? Kòman se mwen menm nan, w ap wè. Kalme w, ou fin tande sa pou mwen ankò non. Cheri, m pap kapab vre non cheri. Kòman w fè w pap kapab? M pap kapab. On vye kraze w ap ban mwen sa k ap sot sou ou. Sa k pral di madanm ou te fè bagay ou konn pral di sa? Kòmè yo fòse m, m ap fè l men a kondisyon ban m di w. Ou wè, m konnen nou menm fanm ayisyèn kòman nou ye. Depi nou pran on vye grenn kraze nan men on nèg, nou tou madanm li nèt. Mwen, m pa, ou pa madanm mwen non. Pa enkyete w. Ou pa madanm mwen non. Pa gen pwoblèm. Epi lè w wè madanm mwen nan wout, pa vin fè stil sou li. Ebyen ok, kòm ou di m, epi on sèl ke wi. Epi anpil m di w. Sa ki m ap fè la se son sèl ke, on sèl ke a. M pa fè anpil. Jan m dous sa. Se pa ou pou di ou dous non, vini. Cheri, sèlman m di w m pa fè anpil non. Ah pa enkyete w, fè rapid, fè rapid. Mwen m deja pa sou sa deja. Ah fè rapid, m byen sou sa. Degaje w. Ah ou gen ou sou sa, pa gen lòt nèg deyò a. Mwen m pa, e pa menm mwen, e pa menm fè m ka fè bagay menm. M pa menm andirans, m pa menm andirans, m pa menm gen andirans menm. Se nan eta sa w te ye la? An cheri, ou gen kè w fè m bagay konsa? Se te yon bagay ou te, yon plan ou te gen avèk li, se sa k fè w te di w sa bon w te ye la, yon manman penbèch ou ye la. Ou te zanmi m epi w te bezwen wè avèk mari m. Zanmi de wat. Zanmi de wat. E fanm Jeremi pou ta ye vre paske fanm Jeremi pa janm bon. Talè w ap vin pale anpil avèk mwen lakay mwen. Cheri, talè, cheri, ban m esplike w. Esplikasyon, de kisa w pral esplike m? Kisa w pral esplike m? E tèt fè mal la la wi. E ou pa t kapab, ou pa t ka sòti. Ou te gen tout pwoblèm. Mete nou deyò lakay mwen, mete nou deyò. N al esplike deyò, mete nou deyò. Sa w panse e pa sa l ye cheri? Vye fanm jakmèl avèk fanm Jeremi, bann vye bagay. An m mande pou Black sòti avè m, li di m li pa kapab. Li pa santi byen, li gen tèt fè mal. Sa pa pwoblèm. Epi lè m rive nan wout lan, kòm m jwenn avèk li, lè m mande l pou l sòti avè m, li di m non, li gen yon randevou. Epi se te randevou sa. Oh, gad jan Black trayi m, gason. M pa ka kwè nan gason. Ay, Bondye, kisa mwen fè?